Salut tout moun! Gratsyèl oubyen bilding se yonn nan bagay ki pi enpòtan pou metwopòl yo avèk peyizaj yo. Prensipalman, se gras a yo, se gras avèk achitekti yo pafwa atipik yo ki fè w ka rekonèt yon vil. Depi kèlke tan, gwo vil yo kòmanse ap konstwi yon seri de gwo bilding pou fè konnen se yo ki gen pi wo bilding nan mond lan. Men, ki pi gwo bilding ki genyen nan mond lan? Kibò yo twouve yo? Se tout sa nou pote pou ou nan videyo a, swiv li jiska lafen. Avan m kòmanse, si se premye fwa w moute sou chanèl la, m ap mande w pou w abòne, kloche klòch notifikasyon pou plis videyo. Kounya, ban m antre nan videyo a. 10 pi wo bilding ki genyen nan mond lan. Nimewo 10, La Tour Taipei 101. La Tour Taipei 101 te konstwi an 2004 e li sitye li an Taiwan. Li mezire 508 mèt de wotè. Bilding sa a vrèman wo e li se yon rekò nan ane li te konstwi a. Bilding La Tour Taipei la gen 101 etaj ladan l. Nimewo 9, Tour CITIC, China Zhan. Li rele Tour CITIC, li gen yon ti sinon China Zhan. Tour CITIC, se yon kote chinwa yo konn fè reyinyon pou relijyon. Li te konstwi an 2018, li gen 527 mèt de wotè e li gen 108 etaj. Donk, li se nevyèm bilding ki pi wo nan mond lan. Nimewo 8, Tian Hin Chow Tai Fook Binhai Center. Le Tian Hin Chow Tai Fook Binhai Center, yo te kòmanse konstwi li an 2013 e li te fini an 2019. Bilding sa a sitye li an Tian Hin, nan nòdès peyi Lachin. Li gen 530 mèt de wotè e li gen 97 etaj ladan l. Le Tian Hin Chow Tai Fook Center, li gen yon fòm fize e li gen 8 pil ki kenbe l. 8 pil sa yo, pou si ta gen yon tranblemanndetè, pou yo ka reziste. E Tian Hin Chow Binhai Center klase li an uityèm pozisyon kòm bilding ki pi wo nan mond lan. Nimewo 7, Guangzhou CTF Finance Centre. Sa fè 3 fwa Chin nan klasman an. Guangzhou CTF Finance Centre, li te konstwi an 2016, li mezire 530 mèt de wotè e li genyen 111 etaj. Anndan l gen yon pakèt biwo. Anndan l gen yon otèl, li gen ba, li gen restoran, li gen yon oditoryòm, li gen yon sant komèsyal e li gen yon sinema. E Guangzhou klase li an setyèm pozisyon kòm bilding ki pi wo nan mond lan. Nimewo 6, One World Trade Center. One World Trade Center se bilding ki pi wo Etazini an. Li genyen 541 mèt de wotè e 99 etaj ladan l. Yo te konstwi bilding sa a referans dat endepandans Etazini an, 4 jiyè 1776. World Trade Center sa a sitye li a New York, menm jan ak ansyen an yo te detwi 11 septanm 2001 an. Bilding sa a akeyi yon pakèt gwo antrepriz, tankou The New Yorker, Vogue, Vanity Fair, ak yon pakèt lòt. Nimewo 5, Lotte World Tower. Yo rele l tou Lotte Super Tower 123. Lotte Tower 123 sitye li nan Seoul, an Kore di Sid. Yo te inogire li an 2017, li gen 155 mèt de wotè e li gen 123 etaj ladan l. An patikilye, li gen yon pakèt limyè k ap bay plizyè koulè diferan. Anndan l, w ap jwenn otèl, apatman, sal de espektak, sant komèsyal, ba, avèk restoran. E Lotte World Tower plase li an senkyèm pozisyon kòm bilding ki pi wo nan mond lan. Nimewo 4, Ping An Finance Centre Tower. Li sitye li nan mitan vil Shenzhen an Chin. Le Ping An Finance Centre Tower, li genyen 599 mèt de wotè e li genyen 115 etaj ladan l. Nan bilding sa a, w ap jwenn yon pakèt biwo, magazen, sant konferans, sant komèsyal, avèk otèl. Nimewo 3, Makkah Clock Royal Tower. Li sitye li an Arabi Sawoudit, li mezire 601 mèt de wotè e li genyen 120 etaj ladan l. Se bilding sa a ki genyen revèy ki pi wo nan mond lan. Le Makkah Clock Royal Tower, li sitye li nan pye yon moske d'Haram. Moske d'Haram se kote ki pi sakre an islam. Yo te kòmanse konstwi bilding sa an 2004 e li te fini an 2012. Anndan bilding sa a genyen plizyè otèl avèk plizyè sant komèsyal. Bilding sa a gen 4 revèy. Chak revèy yo mezire 43 mèt de dyamèt. Ou mèt de lwen, ou ka wè nan revèy sa yo de 12 a 17 kilomèt. E Makkah Clock Royal Tower klase li an twazyèm pozisyon kòm bilding ki pi wo nan mond lan. Nimewo 2, Tour de Shanghai. Tour de Shanghai retwouve li nan Shanghai. Li se bilding ki pi wo an Chin. Pa sèlman an Chin, li se bilding ki pi wo an Azi. Li genyen 632 mèt de wotè e li genyen 128 etaj ladan l. Yo te konstwi li an 2015 e li sitye li nan katye dafè Fudong. Nan otèl sa a, li genyen 9 jaden ladan l. Li genyen yon pak piblik, li genyen plizyè otèl ak plizyè biwo antrepriz. E li klase li an dezyèm pozisyon kòm bilding ki pi wo nan mond lan. Nimewo 1, Burj Khalifa. Burj Khalifa, li sitye li a Dubai, nan Emira Arab Ini. Bilding sa a, yo te pran 5 an pou yo fè l, de 2004 a 2009. Li mezire 828 mèt e li genyen 163 etaj. Anndan l genyen pi gwo sant komèsyal mond lan, yon ventèn tou de rezidansyèl avèk 9 otèl. E se bilding sa a ki genyen tou plis asansè nan mond lan. Burj Khalifa klase li an premyè pozisyon kòm bilding ki pi wo nan mond lan. Se tout sa nou te pote pou ou nan videyo a, si w te renmen l, pa neglije mete yon like, abòne a chanèl la, kloche klòch notifikasyon an, tchaw tchaw pou yon lòt videyo.